dosye, ou pa manyen. Advienne que pourra. Dayè, demen, jodi a m pa komisè gouvènman. Demen maten, ou pa konn sa m ka ye nan peyi a. Se la n pral vini. Dayè, m gon popilasyon ki kwè nan mwen. Se la n pral vini. Mèsi paske w rantre konsa pou n ka fini entèvyou. Non, se jis pou. Jodi a, komisè Muscadin, travay ke w ap fè a, li remakab, se nan tout peyi a. Nan dyaspora m pa bezwen menm pale, nan rès depatman yo, tout moun wè on Muscadin se on lòt bagay. Nan sans sa, gen moun, gen plizyè sondaj ki fèt sou entènèt la, yo wè tandans lan, gen anpil moun ki mande pou komisè gouvènman kòm prezidan. Yo wè w kòm prezidan. Kisa w ap reponn a pawòl k ap pale sa yo? M pa gen plan sa, e gen de rezon. Ou pa gen plan pou vin prezidan? Non, m pa gen plan sa. E si popilasyon an enpoze l? Si popilasyon an vin chache m, m p ap di popilasyon an non. Ah, ou p ap di non? Non, m p ap di non. Paske m renmen peyi m. Donk si gen eleksyon yo vin chache w kòm prezidan, ou pa ka refize. Paske se yo. Yo, men jamè m p ap pot tèt mwen ale. Pou ou menm, pou kont ou, ou p ap janm al enskri kòm kandida a la prezidans. Jamè, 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 jamè. M pa gen plan sa, m pa gen rèv sa. Mwen pou peyi a bon, pou dyaspora m yo ka antre nan peyi a e vin envesti. Men ann di. Dayè, ban m ba l ou, valè tan m fè ap travay la, kouri monte, kouri desann, prèske 7 an Miragwàn. Men m ta renmen gen lwazi, m poko janm pran konje non. M poko janm pran yon semèn non. Ou pa gen tan pou tèt ou menm. Donk, m gen yon mwa konje chak ane. Ou pa pran l? Jamè. Ou pa gen tan pou tèt ou. Komisè Guy pa janm pran l tou. Si ministè de la, bon, m defann ministè de la jistis voye yon kote, Muscadin te ekri l te mande yon mwa konje. Ou pa janm pran konje. Jamè. Ke w gen dwa li menm. Depi lè m nan sistèm nan. M poko janm pran konje. Donk, m ta renmen gen lwazi tou. Yon lè m ta renmen fè yon mwa lakay mwen, m pran 2 pitit mwen yo la, ou konprann, m pran zanmi m la, m pran w la, nou vin jele la, nou vin kanperen. Nou vin nan ekip la, la, vin manje, vin bwè. Men m vin la avè w, m vin fè yon entèvyou. Aswè a fòk mwen Miragwàn. Aswè a fò Miragwàn. Wè pa wè. Wè pa wè fòk Miragwàn. Mentnan, admeton, bon, pandan w di si pèp la fè l la, w ap dakò. Admeton w vin, sa fèt, Muscadin prezidan de la Repiblik. Kòman w wè tèt ou kòm prezidan? Non, men lè sa m ap konpòte m an chèf. Kòman w wè tèt ou kòm prezidan? M ap konpòte m an chèf. Fas a sistèm ke, sistèm nan jan l ye la, jan w t ap dekri l kòm komisè a, gen de bagay ou konnen, ou viv, ou wè yo, yon sistèm ki mons, ki gwo nèg, rive manje Jovenel, prezidan Jovenel Moïse nan jan l bagay la, bagay la gaye a. Jovenel manje tèt li. Sa se kòman m pral prezidan de la Repiblik pou nèg oze kanpe yo di se dènye 18 novanm komisè e prezidan ap jwenn. Bon, Jovenel ki manje tèt li? Wi. Se sa w di la wi? Oh, oh. Bon, m defann nèg kanpe nan peyi a la, nan gran sid peyi a la, pou di Muscadin p ap wè premye janvye k ap vini an. Sa w fè? A, bon, m defann yon nèg. Donk, yon nèg ki ta kanpe nan konferans de près, nan radyo, pou l di Muscadin p ap wè premye janvye. A, w ap di sa, w ap kanpe nan kapital la pou di l. Bawon. Si w ti Gwav ou pa ka di l, si w gran Gwav ou pa ka di l, ou Lewogàn ou pa ka di l. Fò w lwen. E lwen pou w kanpe pou di l. Vwa m se prezidan de la Repiblik. Ou Pòtoprens, m Pòtoprens, ou gen madanm, ou gen pitit, m konn kay ou. Ou di m p ap wè 18 novanm k ap vini an. Jamè pa. Bon nèg defi sa a nan peyi a, nan gran sid peyi a, pou di komisè Muscadin p ap wè premye janvye k ap vini an. Donk nèg ki t ap trete kòmsi prezidan se yon ti vakabon, kote w wè l, ba l, ou mèt ba l sapata, se yon ti vakabon, ou menm si w te prezidan, nèg sa a. A? Kòman m prezidan? Kote André Michel ap di w se yon ti. Kòman m pral prezidan yon peyi, demen maten m vle mete yon konpayi deyò nan peyi a, pou 4 a 5 senatè debake nan kay m vin ban m presyon pou di m konpayi sa a pa pou kite espas sa. Pa gen bagay konsa monchè. Ou klè sou sa? A, manti, li pa ka fèt. W a pran radyo pou mwen, w a pale, on dwa w genyen. Ou respekte dwa sa? Egzakteman. M respekte dwa tout nèg k ap pale, k ap langile yo. Men vin debake nan kare m nan, debake nan palè nasyonal, vin ban m presyon, di m nèg sa yo pa ka kite bagay la, yo e pa vre. Dayè kote w antre a, sekirite w pa ka antre. Kote m chita a, tout nèg yo kanpe deyò. M ap bay lòd arete tout polisye ou gen deyò yo, ou menm la ou p ap soti. W ap tou mare. Klè. Ou te mèt te eli, m ap arete w. E se si m ap arete w, m ap di peyi a, men poukisa m arete w. E m ap arete w e si w vle. Lè m di si w vle a, sa vle di ke si w dakò arestasyon an, si w pa dakò arestasyon an, sa k pou fèt la ap fèt. W ap tonbe. Men jeneralman, kòman w wè asasina prezidan Jovenel, yon nèg ou te konn trete avèk li, epi ki asasine konsa? Kòman w wè l kòm prezidan? Lè minis jistis la rele m, li enfòme m, li enfòme m ke prezidan an mouri, m poko janm kwè. Ou pa kwè? Non. Tout nan demen maten m pa kwè. Tout nan apre demen m pa kwè. Paske m pa ko janm ka, jiska prezan mwen m gen dout. Jiska prezan ou gen dout, ou poko ka dijere nouvèl sa a. Pou yon nèg, ou se prezidan de la repiblik. Yo rantre lakay ou. Pou kèlke ti vakabon rantre a mikwofòn yo, yo di yo se FBI, yo se CIA. Pou nèg ki deyò yo kite nèg yo rantre. Jodi a la m ba yon nèg defi. Lè m sou boulva 4 chemen oubyen m jele. Vin lakay la, di w se direktè lapolis. Ou bezwen komisè a sou kò w ka rantre. Ou direktè ou vin lakay komisè a. Charles François se frè m, se zanmi m. Misye pa fouti rantre lakay mwen si m pa vle l antre. E fò n di ke mwen menm pwofesè Nerulus avèk nou lòt nèg yo la, nou fè eksperyans la, kòm jounalis, n al lakay ou la, e deyò a, nou oblije rantre, paske si nou pa jwenn lòd pou n antre, nou pa ta ka rantre. Jolicoeur kòm zanmi m, frè m, patnè m. Se youn nan meyè konbatan Gran Sid la genyen k ap batay kont ensekirite a. Gen nèg ki pa pè pran galil li 2, 3 è di maten pou afwonte vakabon nan peyi a. Direktè lapolis, aktyèl direktè lapolis Okay la. Misye pa ka rantre lakay mwen si m pa dakò l antre. Si l vle rantre de fòs, ap gen kout bal. Kèlkeswa moun li a. Kèlkeswa nèg la. Donk, yon gwoup moun, yon sware, rantre kay yon prezidan, ou pa konprann sa. Non, m poko janm ka konprann. Mwen menm kòm De mèsenè, de nèg. Mwen menm kòm komisè gouvènman, wi. Si ou kòm komisè ou konsa. Ya. Bon, m ba w nèg defi nan repiblik peyi Dayiti a. Defi nan repiblik la, wi. Ou bay defi a. Ya. Sa vle di ke m kite Gran Sid la, wi. M kite direktè lapolis la. M kite Charles François kòm nèg mwen ki genyen, yon moun ki genyen la force des armes. M kite direktè lapolis la. Ou kite nivo, ou al pi wo. M al pi lwen. M defann 5, 7, 10 sèvis de leta kanpe sou boulva 4 chemen an, di yo bezwen komisè a pou gad yo di yo p ap ka antre, pou wè si y ap ka antre. Lè sa a ap gen kout bal antre yo menm. Jovenel mouri yon bal pa tire. Ayayay. Nèg yo livre misye. Nèg pa m yo p ap livre m. Se yon livrezon. Nèg pa m yo p ap livre m. Paske si jou m pa komisè. Ki sa k fè w kwè yo p ap livre w? Yo p ap anyen ankò. Yo p ap anyen si jou yo pa komisè ankò. Jou m pa komisè, yo p ap la ankò. Sivi yo depann de ou. De mwen menm. Donk yo gen enterè pou toujou rete chèf. Wi, yo gen enterè. Pou ou an vi. Y ap mouri avè m. Y ap mouri pou mwen. E yo prè pou yo mouri pou mwen. Polisye m yo tou. Ou fè yo konfyans. Yo fè, wi, m fè yo konfyans. E kredi. Se pa de moun moun ba ou. M manje nan men yo, m bwè avèk yo. Se pa de moun moun ba ou, se ou ki chwazi yo menm. Donk, nenpòt nan polisye m yo ka bwè vè sa a, m bwè avèk yo. M pa konn rantre nan restoran. Konfyans 100%. M pa konn kite polisye m yo deyò, jan tout nèg konn fè l la, al manje nan restoran. Sa w manje se li yo. Se yo m manje. Si n kenbe bò lari al achte yon manje, nou manje l ansanm. Mentnan, kote prezidan Jovenel echwe pou m ka fini nan kadans ou kòm prezidan, ann di pèp la ale e ke sa fèt kòm kondisyon li rive, kote prezidan an echwe yo, ou wè tout fay sa yo, ou menm ou klè, w ap ka atake sistèm sa a ki la a, Demen maten mwen di w. Kòm prezidan, ou panse w ap ka fè yon bon prezidan? Ah! Frè m, depi popilasyon avè m pa gen anyen m p ap fè nan peyi a. E pa gen anyen m p ap fè pou yo. Popilasyon avè m, dyaspora kanpe avèk mwen, si m di m ap desann sa, m ap desann sa. Si m di m ap monte sa, m ap monte sa. Si m di m ap fè tèl wout, ou p ap ka anpeche m fè l. Si m di m ap bay kouran, ou p ap ka anpeche m fè l. Bon, m vle bay kouran, m se prezidan de la Repiblik, popilasyon m avè m. E pèp mwen m ap bay kouran, ou nèg pa di m p ap ka bay kouran. Gon lòt angi yo rele entènasyonal nan peyi a. E se te kòm komisè gouvènman ou konnen pwa anbasad, pwa Core Group, pwa Washington nan politik an Ayiti. Kijan ou wè l? Tout sa se si pèp la, popilasyon an pa avè w. Jou popilasyon an avè w, pa gen desizyon ou vle pran pou yo, ou p ap kapab pran l. Kijan ou menm ou gade sa nèg sa yo ap fè an Ayiti? Gwoup anbasad, gwoup Washington, gwoup Core Group, lòt anbasad yo nèt. Si popilasyon pa avèk ou, bon popilasyon pa avè m, m vle bay kouran pou m pa ka bay kouran. Popilasyon pa avè m, m vle revoke yon nèg, m pa ka revoke l. Kòman m se prezidan de la repiblik la pou m mete yon direktè lapolis la fò m mande yon nèg la? Pou m mete yon minis jistis fò m mande yon nèg la? Bon m ka met yon minis jistis pa m ke m vle, menm si palman pa dakò m ap mete l. Menm si palman pa dakò? M ap mete l, al retire l nan ministè a. Menm si pa bay ratif. L ap travay pou mwen. L ap travay, l ap revoke, l ap transfere yon komisè. Ou pa vle transfere, l ap arete w. A, la, pa bliye se te 3 pouvwa. Ou pral gade jan pouvwa. Ou menm ou pa nan bagay pouvwa. Si 3 pouvwa, ann di pouvwa lejislatif, pouvwa jidisyè, e ou menm ki pral okipe egzekitif la. Montesquieu di w, Kijan ou pral trete avèk chak pouvwa sa yo? Montesquieu di w chak pèp a un gouvernement qu'il mérite. Jodi a la, wi, gen 3 pouvwa vre. Montesquieu di que le pouvoir arrête le pouvoir. Men fò pa bliye gen 3 pouvwa. 3 pouvwa pa 3 wòch dife non frè m. Gen yerachi ladan yo. Pi gwo pouvwa, se la prezidans. Se egzekitif la, sa, pa gen deba sou sa. Enben, pwen ba. Bon, e mwen ki gen lafòs dezam, m vle mete yon minis jistis, palman an pa dakò. Donk sa k rive. M ap mete yon minis jistis defakto pandan tout 5 an m nan. Defakto. Pèsonn p ap ka retire l. E m ap di l al travay. Defèt ou minis mwen. Defèt. E m ap ba l zam, m ap ba l mwayen. Ok. L ap travay kòm minis. L ap gen lapolis. Yon nèg kite palman al retire l. Sou towo gon demann. Ah! Mentnan komisè, sa vle di, tout brimad Jovenel, prezidan Jovenel pran nan palman an, gen nèg ki chire bidjè, gen nèg ki vin avèk tèl bagay nan palman an, gen nèg ki fè dezòd, yo chavire palman, pa ka gen seyans, jiskaske prezidan pa ka gon premye minis, nèg ap fè, bidjè pa ka vote. Ou menm ou pa t. Nèg yo ka toujou kraze palman yo. E palman yo deja kraze l, men yo pa ka vin kraze palè nasyonal. Yo p ap ka bloke lari a tou. Ou pa t ap pran peyi lòk? Non monchè, ki peyi afè lòk la? Popilasyon m avè m gen lapolis, m gen lafòs dèzam, atò pou 10 nèg chita, chita yon kote, ou planifye pou di demen maten w ap bloke kapital la. Zafè peyi lòk la ou pa t ap ladan l. Bon, madanm ou nan peyi a, pitit ou nan peyi a, ou di w ap lòk peyi a? Ou pa gen kote ou dòmi? Alòske mwen gen lafòs dèzam avèk mwen. Enben, pèp sa a pa pran souf li menm. Dyaspora p ap janm antre nan peyi a. Fòk dyaspora ka antre vin envesti, fòk pitit pèp la, fòk pitit pèp la ka al lekòl, fòk pitit peyizan ka manje, fòk li ka bwè, li kapab bwè, fòk li ka sikile, fòk li ka veyikile. Enben, se tout konsekans sa yo, de lachte yon ekip ansyen prezidan, yon ekip ansyen chèf ki bay yon seri de valpa pouvwa, y ap kraze peyi, epi y ap pran presyon, jodi a la ki bann gang. Ki ban nou kote, ki mete n kote n ye la. Ki mete n kote n ye la. Se paske nèg yo pa pran reskonsablite yo. Men men mwen se mwen se prezidan de la repiblik, demen maten m pran yon nèg m chwazi w, m di w m ap mete w PM. W ap tande m? Ou pral travay, w ap fè tout sa w gen pou w fè nan peyi a. Pa gen kèsonn ki pral anpeche w mete obstak, barikad. Menm si menm si siyati w pa respekte o nivo entènasyonal. Lokal la. Men lokal la ap respekte. Lè w ap revoke yon nèg, nèg la ap revoke. Se afè de sanksyon entènasyonal. Si nèg la pa vle ale, pa egzanp la. Nèg ka ba w, men ou pa ta pran bagay sa. Paske gen nèg yo ki pè sanksyon, gen nèg ki pè viza w sèlman. M pa gen viza, m pa gen viza, m pa gen paspò mwen menm. Ou pa nan ou pa nan viza? Non. Ou pa gen paspò? Non, m pa gen paspò. Kote m prale nan peyi a? Menm Sendomeng nan m pa rive konnen nan peyi a. Komisè gouvèn, komisè Muscadin pa gen paspò. Non, m pa gen paspò. Nan moman nan ou pa gen paspò. Ou pa janm fè paspò. Kote m prale? Se ta ke m ap batay pou peyi a paske m pa konn lòt peyi. Tout enterè w se nan peyi a. E la l ye. Se ta fè sanksyon entènasyonal, presyon. Ou ka toujou sanksyone m. Bagay ki gade w. Men atann kounye a la, lè m pa vin mande w viza nan anbasad ou a pou w arete m. Ou mèt tann mwen la. Bon! Pawòl yo anpil. Atò m se prezidan de la repiblik, demen maten, m chwazi mete yon nèg premye minis peyi a. W ap tande m? Li revoke yon nèg, ou di se yon PM defakto ki revoke w, ki voye yon lèt revokasyon ba ou. Ou pa p pase devan palman an, ou pa p kite biwo a. M ap voye swat vin chache w. Ou klè? M ap voye swat vin chache w. M ap rele direktè lapolis zòn kote w ye a, m di arete misye anndan biwo l pote ban mwen. Donk ou menm ou pa pè? Kesyon aprè la, ban m retounen nan komisè la, komisè la, ansanm de detraktè yo ki la, de nèg k ap veye ki lè w p ap komisè yon gouvènman ankò pou yo mout, dayè gen anpil dosye, m sèten ke w konnen, nèg nan dwa imen lòt koze ki gentan monte kont ou, lè w pou pa komisè pou y al atake w an jistis, ou menm ou pa pè sa? Non m pa pè. Prèv la byen gran, bon nèg yo pa ka vin atè a. Ou wè nèg yo ka vin atè a? E pou nèg yo vin bay yon konferans de près la kanpe. Yo pa ka vin? E pou nèg yo vin bay yon konferans Okay. E pou nèg yo al bay yon konferans de près nan Nip. Ou klè sou sa? Vin pale nan depatman an, di men sa k gen, men sa k gen, men sa k gen. Tout fòs nèg yo nan kapital la. Paske se la gang nan ye. Yo konnen m pa ka rive la. Donk ou pare pou tout evantyalite nèt. Tout evantyèl atak nan peyi a. Ou fè sakrifis sa a. Tout evantyèl atak. Se sa k fè, m pa konn nan okenn koridò. Fanmi w pa konn plenyen, pwòch, zanmi konnen. Frè m, sè m yo, tout Etazini nèt nan peyi a. Tout kite peyi a depi bèl lirèt. E sè m k nan peyi a. Yo kouri kite w. Paske yo di w, kòmsi w ap mete lavi w an danje. Egzakteman. E se si yo pe rantre nan peyi a tou, yo pa ka rantre paske yo se Muscadin parèy mwen. Bon. M panse ke ou menm ou gen anpil bagay, anpil bagay ke w aprann pou jodi a la nan entèvyou eksklizif sa avèk komisè Jean Ernest Muscadin. Enben, mwen menm se on onè chak fwa, bon m te m te chèche entèvyou sa a, se on onè, Robens Telfort pou ke m te entèvyouwe, pale avèk komisè Muscadin. M panse gen anpil bagay ke n aprann, kite m salye Ou Néolus Antoine nan background nan ki fè on travay anraje òpè. Epi Junio Jean Jacques, gen Fagès, gen Wood, se Majus, genyen Camelo atis la ki la avèk nou, epi Ziggy ki dèyè kamera a. Vrèman, se tout on ekip ki mobilize, ki ban nou sa w wè n ap gade la. M panse tout peyi a pral gade entèvyou sa a e nou aprann anpil bagay de Jean Ernest Muscadin ki vin komisè du gouvernement e ki ka nenpòt ki bagay nan peyi a. Nou te kontan komisè pou n te fè ti pale sa avèk ou. M panse a trè byento e se sèten ke fanatik Micro Vérité yo ap gen pou yo tande w an dirèk paske la nou gen lòt entèvyou toujou chak fwa gen aktyalite gen bagay n ava toujou gade avèk ou. Depi nou bezwen m rele m. M la pou nou, m la pou peyi a, m la pou dyaspora a. Mèsi komisè. Si m ankò egziste se gras a sipò dyaspora a. A wi, a wi, a wi. Moun yo renmen w anpil. Yo renmen w anpil. Se yo k kenbe m la, se yo k ban m mwayen pou m batay. Yo konsyan de travay ou. Mèsi anpil komisè. Telefòn sa nan men m nan se yo. Tout, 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 tout bagay. Se yo, se yo, se yo. E dyaspora a. O kotidyen. Alò se la moun ap di a, kòm si Ayisyen pa sipòte sa k bon non. Yo konn sa k bon, wi. Yo konn sa k bon. Ok. Yo konn sa k bon. Yo menm yo bezwen wè moun ki chèf. E le jou gen chèf nan peyi sa a, pèp la konn sa pou l fè. Nèg ki voye telefòn sa ban mwen an, misye bloke Okap, li pa ka vini. Misye jwenn yon dam k ap vin isit, misye bay nèg la telefòn nan ban mwen. Paske misye konnen m bezwen telefòn nan. Sa pa konn rive w, ou krent pou yon telefòn nan men moun ki ka mete sou ekout, ki ka fè de bagay. Ou konnen moun ki moun ou. M gen dezaleswi nan peyi a. Sa ladan l tou. Jan Jezikri di l la, mes brebis me connaissent et je connais mes brebis. Ah, ou fin pale. Mèsi anpil, Komisè Muscadin, se t on plezi. Pa gen danje. A trè byento. Mwen kontan avè w. Mèsi.